Psalmiste, pastè, fondatè Holy Sound Ministry, dezyèm ganyan Digicel Stars nan ane 2007, li pa lòt ke Delly Benson. Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl sa, yon chanèl ki la pou ede w avanse. Jodi a nou fè yon kout pat nan sektè evanjelik la pou n pale w enpe de Delly Benson avèk nouvo mizik videyo ki li soti a ki titre Mwen son chanpyon. Jis avan, n ap mande w abòne, aktive ti klòch la, like epi kòmante. Mwen son chanpyon se nouvo mizik videyo ke Delly Benson soti. Aprè ke li te pwomèt tout moun k ap swiv li yo yon sipriz pou jou ki t ap 3 oktòb 2022 a, Tèl di, tèl fè, salmis lan respekte pawòl li. Jou ki te 3 oktòb 2022 a, Mwen son chanpyon pibliye sou tout platfòm yo. Aprè sezon temwanyaj la ki te fè gran siksè e ki kontinye ap fè siksè nan mond evanjelik la, kounye a c'est le tour de Mwen son chanpyon. Wi, lè n a gade pakou mesye sa a, nou kapab di li son chanpyon. Delly Benson fèt nan dat ki te 3 oktòb 1986 nan vil Okap Ayisyen, aprè li t al travèse nan vil Gonayiv. Yon pasyone de gita, moun ki nan antouraj Delly Benson temwanye ke pa gon kote mesye sa prale pou l pa gen gita l bò kote l. Ke l prale etidye, gita l toujou bò kote l. Entegre gwoup legliz, se konsa li te pral dekouvri talan ke li genyen pou chante. E se konsa li te kontinye ap sèvi Bondye avèk talan sa ke li genyen. Men, bagay yo pa t fasil pou Delly Benson. Nan debi venteyinyèm syèk la, an 2021, Delly Benson ta pral pèdi papa l. E 3 zan pli ta, c'est le tour de sa maman. Mezanmi, bagay yo pa t dous pou Delly Benson. Se yon zanmi fanmi an, yon zanmi fanmi Delly Benson, se lafanmi Joachim ki ta pral adopte Delly Benson. Se konsa lafanmi Joachim te toujou ankouraje Delly Benson, kiseswa nan aktivite eklezyastik li, kiseswa nan etid li. Se pa san rezon, nan edisyon Ayiti an lwanj ki te fèt nan lane 2021 o Gonayiv, nou te wè kòman ke Delly Benson t ap onore fanmi sa. Nou kapab di, se atravè fanmi sa ke Lesentespri pase pou ke jodi a nou kapab genyen Delly Benson. Si yo pa t ankadre Delly Benson, nou te ka pa genyen Delly Benson jodi a. Dezyèm ganyan Digicel Stars nan ane 2007, kote ke nan konkou sa li te reprezante vil Gonayiv. Ansyen manb koral Freedom Gospel, fondatè Holy Ministry, eli chanteur de l'année pa Aleluya FM an 2013. Delly Benson fonde yon bèl fanmi avèk Guerlande Brutus, kote ke nou kapab konstate sa lè ke li pibliye sou rezo a, wè vrèman vre se yon bèl fanmi ke Delly Benson genyen avèk madam Guerlande. Pou etid inivèsitè mesye a, li etidye marketing e relasyon entènasyonal, tewoloji ak syans jiridik. Premye albòm mesye a ta pral titre You Are Lord e aprè nou t al gen À Dieu soit la gloire. Li t ap vrèman difisil pou mande yon moun nan epòk la èske w gon mizik evanjelik sou telefòn ou pou l pa gen yon fòldè ki make Delly Benson. Nou sonje ti epòk sa mesye? Enben jiskaprezan mizik mesye a toujou ap fè pakou l. Moun ki tande mizik Delly Benson, anpil moun temwanye ke atravè mizik Delly Benson yo, yo jwenn liberasyon. Atravè mizik mesye sa a, nou kapab di mizik mesye a pa soti senp. C'est la spiritualité, nou ka di li sakrifye l anpil. Li difisil pou tande mizik Delly Benson yo pou pa jwenn dekwa pou nouri nanm ou. L'homme est composé de l'esprit, l'âme et le corps, w ap jwenn dekwa pou lespri ak nanm ou atravè mizik Delly Benson yo. Aprè espirityalite, mesye a jwe baskèt byen. Nan lekòl kote li te ye ki se Institution Mixte La Ronde, li te menm jwi de privilèj atravè baskètbòl. Mezanmi se la ke nou ap met fen a videyo a. Mwen swete ke aprè tout sa ke nou sot gade la, nou sot tande la de Delly Benson, nou kapab di ke Delly Benson son chanpyon. Wi li son chanpyon. E ou menm, w ap bat tè, degaje w, travay pou w son chanpyon tou. Nou wè kòman pakou mesye a pa t fasil, pa gen yon chanpyon nan mond sa ki vin chanpyon pou ke pakou li te fasil. Ebyen, ou menm ki gade videyo sa, nou swete ke ou te jwenn dekwa. Fè nou pa de ki videyo ou ta renmen pou nou pote pou ou menm nan kòmantè a. Kanta mwen menm, n ap tande vwa sa nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne, aktive ti klòch la, like epi kòmante.